Mwen jwenn anpil kesyon, poukisa tout sa m manje fè vant mwen fè m mal? Ebyen, si tout sa w manje fè vant ou fè w mal, pase men w nan kou videyo sa. Anbrase l paske ou pral konn anpil bagay ladan l. Jan nou konnen l deja, non pa m se Peterson Constant. Gen anpil bagay ki ka lakoz yon moun gen doulè nan vant, oswa pouse yon santiman malèz chak fwa moun sa fin manje. Kounye a, lè sa rive regilyèman, se yon siy ki fè konprann ke sistèm dijestif la gen yon deranjman, yon enfeksyon oswa yon reyaksyon ak kalite manje w ap manje yo. Pou konprann byen, ann antre nan pwoblèm lestomak ak entesten. Gen enfeksyon maladi entesten oswa bakteri H. pylori. Bakteri Helicobacter pylori ka wonje pawa lestomak la, sa ki lakòz gastrit oswa ilsè. Kidonk, lè manje desann sou pawa sa a ki deja anflame, li vin rann doulè a pi fò. Gastrit a ilsè, sa se yon enflamasyon oswa yon ti blese nan pawa lestomak la. Sa ka rive akoz strès, gwo kras asid, oswa lè w konn pran medikaman pou doulè, tankou Advil, ibuprofen sou lestomak ki vid. Remonte asid, oubyen refleks gastwoezofajyen, lè pawa ki ant lestomak la ak tib manje a pa byen fèmen, asid la monte. Sa lakoz boule nan lestomak ak doulè touswit apre w fin manje. Sendwòm entesten iritab, oubyen IBS, se yon deranjman fonksyonèl nan entesten yo. Lè w fin manje, entesten yo ka gen gwo kontraksyon rapid ki bay gaz, kranp ak dyare oswa konstipasyon. Genyen tou entolerans oswa alèji ak manje. Entolerans ak laktoz, lèt ak tout sa gen pwodui letye. Anpil moun pa gen ase anzim, oubyen laktaz, pou dijere lèt fwomaj oswa bè, sa ka bay gaz, vant gonfle, ak doulè rapidman apre w fin konsome pwodui letye. Gen moun tou ki gen entolerans ak sa ki rele gliten oubyen gluten. Yo rele sa celiac disease oubyen sansiblite. Gliten se yon pwoteyin ki nan ble, pen, makawoni, ak farin elatriye. Kidonk, si w sansib avèk gliten nan, li ka kòmanse anfle entesten w a chak fwa w fin manje youn nan pwodui sa yo. Genyen tou alèji alimantè. Kèk manje tankou pistach, ze, eksetera. Sa yo ka bay reyaksyon nan sistèm dijestif la ki ka vin bay doulè, kè plen oswa kranp. Genyen tou pwoblèm nan fwa, sa nou rele vesikil bilè a ak pankreya. Ka gen wòch nan vesikil bilè a oubyen bil. Vesikil bilyè a sèvi pou sere yon likid ke yo rele bil ki ede dijere grès. Kounye a, si w gen wòch nan vesikil la, chak fwa w manje yon manje ki gen anpil grès oswa anpil lwil, li kontrakte pou l lage bil la, epi sa ka vin ba w yon gwo doulè nan pati dwat anwo vant lan. Genyen tou pankreyatit, sa vle di enflamasyon pankreyas. Pankreya a li menm li pwodui anzim pou dijere manje. Kidonk, si li anflame, ou ka santi yon gwo doulè nan mitan vant lan ki ka pase ale nan do a lè w fin manje. Genyen tou abitid ak mòd de vi. Manje twò vit oswa manje twòp, tankou lè w manje rapid san w pa byen mastike, ou pa pran tan w pou mastike manje a, ou vin vale anpil lè avèk gwo moso manje. Sa vle di pandan w ap vale manje yo, gen anpil lè ki pase, ki rantre. Sa lakoz ke lestomak la travay pi di epi monte presyon pankreya a nan vant lan. Manje ki gen anpil piman, anpil lwil oswa anpil asid. Manje ki twò gra, fwi ki gen anpil asid, tankou sitwon, zoranj, piman, oswa bwason ki gen kafeyin ak gaz ka irite pawa dijestif la. Strès ak anksyete. Pa bliye gen yon gwo koneksyon ant sèvo a ak sistèm dijestif la. Si w anba gwo strès oswa anksyete pandan w ap manje, sa ka paralize oswa boulvèse dijesyon an epi bay kranp. Men ki lè ou sipoze wè doktè? Yon doulè anplis ki repete apre chak manje ka gen plizyè orijin. Se yon doktè sèlman ki ka fè analiz ak egzamen pou l ka wè sa k ap pase egzakteman, tankou yon tès bakteri, analiz poupou, oswa andoskopi. Ale wè doktè an ijans si w gen youn nan sin sa yo, tankou si doulè a tèlman fò li enpeche w rete kanpe oswa l reveye w nan nwit, ou gen gwo lafyèv ki akonpanye ak doulè, si w ap vomi an gwo kantite oswa vomi an gen san, koulè mawon tankou ma kafe, twalèt ou nwa tankou chabon oswa l gen san ladan l, si w ap pèdi pwa rapid menm si w ap byen manje, si kò w oswa je w ap jòn, kouri al wè doktè san pèdi tan. Pa bliye videyo sa fèt pou edikasyon sèlman. Li pa ranplase konsiltasyon ak konsèy doktè. Si w gen nenpòt pwoblèm, make sure w fè swivi a doktè w. Mèsi paske w gade videyo a, e si w pa jwenn lòt videyo m yo ankò, se paske lè w fin gade yo, ou pa fè swivi yo. N ale, n ap tounen pou yon lòt videyo.